N ap fè yon ti tande konvèsasyon m avèk Krisla avan. Krisla ap kòmanse fò, men l pral fini dous. Ou lach. Pa lach monchè. Tande. Pa lach. Krisla vrèman ou lach. Ou lach. Pa lach monchè. Pa lach monchè. On danje m ye, on frajil mwen ye. Ti ou menm wi. Si ou wè m sanble on ti. Anvan m antre nan studio. Ou panse si w te yon bon Krisla ou t ap janm pale? M pa tap, si m t ap janm pale? Se kòm si m t ap janm pale. M ret rele w, ou pa wè m rele w? Si m t ap janm pale. Bon, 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 bon. Si m t ap janm pale a. M resi jwenn yon Krisla k lach. Nèg ki gen fòs pa pale. Nèg ki gen fòs pa pale. M pa lach monchè, m pa lach monchè, m rele w. M rele w. E pa sou al kache. E pa sou al kache. Mwen menm m bezwen avyon la vole pou m al, pou m desann Ayiti pou m ba w yon leson. Ou pa p antre Ayiti vre monchè lach. Kòman w fè pou m. Ou konnen w pa p antre Ayiti. Se m di w, pa poutèt nou. Krisla Morvan. Pa antre pou kache non, antre pou konnen lè w antre Ayiti. Tout moun ap konnen m la ti vòlè. Tout moun ap konnen m. Pa gen pwoblèm, n ap tann ou grapyay. Gade, gade sa. Ou wè yo fèmen emisyon lan, w ap pale kaka yo fèmen emisyon lan salòp, grapyay, e bòs nou ye bann vòlè, e bòs nou ye Ayiti. Nou gen kòm pouvwa nan men nou, n ap fè kidnaping. W ap fè view sou mwen. Ban m di w, m se anti gang m ye monchè. Wè, tout gang e met tou anfas yo. Ou pa anti gang ou ye. Ou pa konnen? Men enfòmasyon monchè. Sa ki te tiye Camelo? Mande enfòmasyon de mwen monchè. Kiyès ki te tiye Camelo? Kiyès ki Camelo a? Ou pa konn. Kiyès ki Camelo a? Mande. Ou pa konn sa w te fè? Mande, mande, mande. Sa m te fè? Kokorat. Kokorat. Lè, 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 lè. Nenpòt sa w Ayiti fè m konnen. Ou bliye sa Wendy, sa w te fè, sa w te fè Wendy? Gade nou manke, nou manke blo lè pòs la. Wendy, e salòp, Wendy e byen m t ap fè pou Wendy wi. E mwen tou asire sekirite Wendy tout kote l al jwe salòp. E byen m fè pou Wendy. E ou sonje. Wendy konn manje kaka. Wè Wendy, Wendy pa manje, pa reponn ou paske Wendy konn manje kaka. Ban m di w ti Paul. Di Wendy konsa, m gen mesaj sou telefòn mwen, m ka fè l pa janm atis nan vi l ankò. On sèl lè ou te fè on bagay ki bon pou Wendy, e lè bòy yo te moute anlè a, yo t ap fann nou, ou te kache, ou te Pa vre monchè, e mwen k tou, ban m di w, ban m di w, w ap tande, di Wendy kon, e mwen k tou asire sekirite Wendy tout jou kote l pral jwe Ayiti. E mwen k fè Wendy pa mouri Ayiti, tande frè. Bon kiyès ki ta pral touye l? Oh! Di Wendy, di Wendy konsa lè l al jwe, lè l al jwe Kafou, lè nèg Fantom yo sène l, e mwen toujou voye nèg pou li al ba l bal bakòp. Wendy se salòp li ye. Si misye pa t salòp, misye t ap reponn ou lontan. Misye sa m ye. Sa w ye? Se Krisla. Krisla. Wè, sa Krisla. Yo rekonèt Krisla. On ti gang, on ti vòlè, on ti kidnapè. Monchè, gang pa konn gen tout moun sa dèyè salòp. Pa gen moun gen moun dèyè yo. Te m di w, w ap tiye brize, e nòmal pou prezidan voye Morvan fas a Krisla. Parèy ti Nesly Antoine. W ap pran Moïse Jean Charles. W ap voye Moïse Jean Charles moute, Moïse Jean Charles pa menm Marichal menm salòp. Gang pa konn gen tout moun sa dèyè l. Tande, m pa konn nan voye moun moute. Tande, m pa viv konsa. Mwen menm se nèg k ap pwomote lajenès. M pa fè bagay w ap pale m de Moïse Jean Charles la. Sa e ou menm k ap pale. Èske w konprann? E ou menm k ap pale jèn nan. Ou fè foto sou stati a Moïse Jean Charles? Tande, m fè foto a tout moun, avèk Patrick Tardieu, avèk Stanley Lucas, tout nèg sa yo. M fè foto avèk Charles Faustin Lhérisson, m fè foto a tout nèg sa yo nèt. Ki rapò k gen? Tout nèg sa yo pa PHTK yo ye? Ki rapò k gen nan sa? Bon, ta renmen vin souse nan PHTK salòp visye. Bon, gwoup repò li ye, ou k travay pou yo, mwen m ta pral vin souse. M p ap travay pou souse, tonton, si m t ap souse, patwon yo deja tann dat y ap ofri m. Kounya w mete yo Kanada pou w al travay, pou w ap fè view, pou w ap fè kòb chak mwa. Men patwon yo ofri m milyon deja, je refuse totalement. Milyon? On ti visye tankou w t ap ofri milyon pa t ap pran l, on visye w ye. Ah gade, gade wè patwon yo menm, gade patwon yo, te m di w. Patwon yo lè yo voye kòb ba ou menm e pou touye moun, al kraze moun, al fè kidnaping. Mwen menm. E pa moun sa monchè, e pa moun sòt konn touye moun pou lajan monchè. Ah pa fè sa Krisla monchè. Non monchè. Krisla. Ok a kisa w viv? A kisa w viv? Kote w ap travay? Biznis, oh m gen biznis, bon biznis bon m ye monchè. Oh monchè. Ou pa enfòme de mwen mwen. Krisla. Ah monchè, monchè. Ok, kote biznis ou ye? Kote biznis ou ye? Chache w ap wè kot biznis mwen ye. Talè m pral voye, talè m pral voye foto kote w t ap fè pwogram nan lè tout nèg bòy yo te rive tout 7 è di maten yo te met nèg ou yo kouche atè a ou menm ou te mawon. Nèg pa m kouche? Yeah, yeah. Enben, ou plen nèg ou nan, tout ou plen nèg ou nan lapolis la. M konn tout nèg ki akonpanye w wi, èske w konprann? Men, paske m se yon bon moun. Men ou pa bon moun monchè, e nòmal, bon si lapolis pa, lapolis pa peye nèg yo. Paske m se yon bon moun. Lapolis pa peye nèg yo, epi ou menm ou se yon gang, e nòmal pou peye nèg yo monchè. Ben, ou pa, pa ka di w pa peye nèg yo. Chrisla, te m di w yon pawòl, te m di w yon pawòl brother. Men poukisa, ok, jèn, lòt ti jèn yo, tankou ti patnè tou pa twò lontan la ki t ap fè motosiklèt, nèg ou yo te touye poutèt yo ta pral fouye yon moun. Ou konn yo touye w ap vin ofri manman lajan an, manman bay lajan vag. Poukisa w pa bay nèg sa yo yon prensip? Bon m pa gen pwoblèm. Sa ka rive nan yon peyi, se vre Ayiti se yon ti peyi li ye, nou gen dwa gen yon kote nou okipe, men poukisa ou pa bay nèg yo prensip yo menm? Ki nèg? Ki nèg m pa bay prensip la? Nèg k ap fè ti malere yo nenpòte kwa a. Ban m di w ti pawòl, ban m di w ti pawòl. Konbyen fwa w tande. Lè Hospit Pétion ta pral mouri ou te konnen, poukisa w pa t kanpe sa? Ah wap bay manti monchè. Ou pa t konnen, ou pa t konnen lè Nesly Antoine ta pral fè sa ou pa t konnen? Ay mechans-T wap fè monchè pale byen wi mechans-T ou wè ou wap pyeje nèg la epi banm diw sa wap fè wè jodi wap detwi yon nèg demen se yon nèg kap detwiw ou konnen manti wap fè. Krisla ou konnen manti wap fè. Krisla sa vle di baz pilat pa gen anyen a wè sètadi Nesly Antoine lè frè marasa E nèg yo pa gen anyen a wè a lanmò Westwood Pétion a wi, yo pa gen anyen. M pa konn sa wap di non monchè, m pa konn sa wap di non monchè, m pa konn sa wap di. M pa konnen m bay moun menn. M ap regle afè pa m menn. M pa nan baz pila, ou konn kote m ye? Matisan 7 a Bizoton. Ah, m konn la mezon, m al la mezon blanch deja wi. M al la mezon blanch deja wi Krisla. Ou al la mezon blanch? Ah men lakay mwen monchè, kòb fè kay m fè a kòb mwen monchè. Ou gen ti bagay nan men w wi Krisla. Ti bagay nan men m, men, e pou sa m fristre a? Oh, m fristre. Poukisa m fristre a? Banm di w bòl, banm di w bòl. Bon ok Krisla, kisa m fè w? Kisa m fè w sa k fè w enève jiskaske w rele m? Kisa m fè w jiskaske w rele m? Sa k pase? Pa enève non. Wi. Moutre pa sèl ou gen enfòmasyon men. Se pa sèl ou gen enfòmasyon. Non. Just wap pale m boo ki pwoblèm m pa nève non. Sa vle di Krisla, si m desann Ayiti la, menm kote m rive a, ou touye m wi. Wi men m pa konn touye moun monchè, m pa konn touye moun monchè. Bon, ou fèt sot di sa la monchè, ou fèt sot di sa la. M pa konn touye moun. Non, si w vin anfas mwen, vin goumen anfas mwen, lòt pè de manch monchè. Men poukisa pou m goumen anfas ou? M prefere preche w pou m di w ke e lajenès ou ye, ou poko granmoun, e lajenès ou ye. Poukisa w di m konsa, lè m al ayewopò, si m al devan anbasad Kanada w ap touye m? M pa di w sa non, m pa plis m pa lod arestasyon rapid. Ou di w ap touye m, ou di w ap touye m Non, non, e pa touye, e pa touye papa. M di w ke si w vin Dèlma 19, m pran w. Lè m di m ap pran w nan e pa touye. W ap touye m Dèlma 19, pa vre? Non, non, e pa touye. Pou m di w m ap pran w. M ap kenbe w. M ap kenbe w. M di m ap kenbe w. Yeah, yeah. Banm di paw frè. Ou wè mwen menm? Yeah, Krisla. Mwen gen 20 an depi map manyen zam. 20 an. Ou konn sa fè m manyen zam? Yeah. Pase nèg gran ravin yo te konn vin tiye moun anndan ti bwa fè kadejak. Alepòk nèg, alepòk ki epòk nèg sa yo, ki nèg nèg sa yo te ye lè sa? Èske te nèg. Félix Bien-Aimé. Félix Bien-Aimé. Oh. Félix Bien-Aimé a on non byen koni li ye. Wi men map diw, avèl te yo te kòmanse vin fè dezòd nan ti bwa. Mwen fè filo depi an 2004. Menm la avèm, menm la avèm Krisla. Epi e zòt. Ou wè tout bagay mwen te ka al anvim. Yeah, yeah, sa pa gen manti ladan. Yeah, mwen chwazi goumen pou zòn mwen. M pa nan kidnapin. On nèg ka gen pwoblèm politik paske m te apiye Jovenel li ka di tout sa l vle. Mezanmi m wè se mwen k ap goumen kont nèg k ap fè kidnapin vòlè. Mwen gen 6 mwa anndan Matisan. Depi w wè m anndan Matisan pa gon nèg ki pa fè eyap vin fouye moun vòlè bagay moun eyap pa ka fèt. W ap tande nèg a desann nan zòn bò Sent Bènadèt. Bò Sinegal pou l fè dezòd, men Matisan 7 desann, pa gen moun ki ka fè eyap. E pèp la ka la o chak jou tout machin ap pase devan m kèlkeswa moun li a. Pa janm gen youn ki. Ou konn sa k bèl la Chrisla, nou renmen lè m pot kritik anvè nou, men nou pa renmen lè m pale pou nou tou non. Lè m pale pou nou, e lè m di konsa se nèg yo k mete nou pou nou bagay gang nan, nou pakèt nèg ki konn li, nou tout te ka ekri, nou te ka ekri. M pap travay pou nèg, m pap travay pou nèg, pa e pou nèg m ap travay. Nou pap travay pou nèg. Men nèg yo voye kòb vini. Ki nèg pa kiyès? Ah, pa fè sa monchè Christa. Ayiti m soti wi. Ayiti m fè tout vi m nèt wi Christa. Konbyen kòb yo ba ou pou fè emisyon sa, pou pale de nèg sa yo, de opozisyon? Jamè nou pa nan nou pa nan radòt. Kokorat opozisyon, kokorat opozisyon sa yo, m gen enpresyon yo mil fwa pi mal pase m pase e ti kòb gouvènman y ap menm si yo fè pòz yo nan opozisyon, yo nan tout ministè yo ap di frè yo mouri, tonton yo mouri, yo k pou fè antèman, y ap ranmase ti chèk nan leta. M pa kwè m ta ka ret a youn non. Christa, tande m di w yon pawòl. Se yon estrikti m vini, m vin nan yon estrikti, m wè kòman l ap evolye, epi m wè kòman peyi a ye. M di si nèg yo te gen konsyans, yo te fè yon minimòm nan peyi a, jèn gason, jèn fanm t ap ret lakay yo pou yo fonksyone. Èske w konprann sa m vle di w? Sa vle di se yon bagay konsyans k ap fèt. E menm jan ou menm ki la a, ou sot di m menm pawòl la tou. Ou di m ke 2004, mwen avè w nou fè filo ansanm. Sa vle di ke si w te gen, si nèg yo pa t ame yon seri de lòt gwoup nèg ki anfas ou, sa vle di jounen jodi a la inivèsite w te fò t ap fonksyone menm jan a nèg sa yo k minis la, w t ap minis menm jan tou. Se sa w sot di m. Ban m di w, poukisa, ban m di w, men pwoblèm mwen genyen menm, poukisa w oblije fè tout manti sa yo sou mwen, Wendy, m ap manje Wendy, sesi sela, bon, ban m di w pawòl. Kè, m pa t janm di ou menm, m pa t janm di ou menm frè m. M pa t janm di ou menm. E dayè, ou wè non w vin site nan bagay sa a, se lè m di de sòlda ki konn a Kris la, yo te remake yo èpòt la, lè Wendy fin pase sekirite. M pa t janm di, m pa t janm di se ou menm. Moun ki di w bon enfòmasyon, ban m ba w bon enfòmasyon. Ou tande? Kote Wendy pral jwe mwen toujou asire sekirite l. Wendy se nèg kap vin lakay mwen 2 zè 3 zè di maten lap li la nan blòk lakay mwen. Ou kwè m manti mande Magic Touch. Ok m konn Magic Touch. Mwen tal nan pwogram Wendy a vre Leogane Wendy te envite m m te vip nan pwogram lan. Ou te vip men ou ta boyd. M pa konn di se manti. Men mwen te gen nèg k abiye an boyd. Non m pa t gen nèg abiye an boyd. Talè frè m eske la yeah frè anfòm wi. Oh e banm wè misye. Talè talè talè. Banm rele misye kounya. Talè frè. Yeah, pa gen pwoblèm. 36 50 71. M gen non misye wi. M pral wè misye. Pwofèt Alex, Pwofèt Alex. Alo. Yeah, Chrisla. Yeah. E ou wè misye? Ou konn pwoblèm m gen a misye? E paske misye, depi m, Alex, e pa pwofèt Alex? Ok. E paske misye wè w site non misye te dwe reponn. Paske yon Men misye pa wè m site non mal nan dosye a, li pa wè m site non mal. Ou di e mwen, matant Chichi fè maji pou mwen menn. Matant Chichi fè maji pou mwen yo kap manje Wendy sesi se lòt bò. Ou di ou pa site non mal. Men kisa yo site non mal la? Sa pa gen rapò a mal la avèk la. Yo pa di w ou menm ou x oubyen y, z non. Yo pa di w tap fè Wendy oken mal. Oh ou di chèf gang Krisla. Men Krisla ou okipe tout yo pa met manda dèyè w? Yo retire l? Eh banm di w banm di w ou di yo met manda dèyè m? Kòm mwen al nan dcpj gade si w wè m gon manda dèyè m. Enben, se yon kout kominikasyon nèg yo te fè, paske lè yo te met dèyè lòt nèg yo, nèg yo di poukisa Krisla la yo pa met kont li, enben apre sa yo te vin met yon manda. Èske w wè, talè, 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 èske w wè non m janm ap pase nan televizyon? Non, non, Krisla non. Men tout nèg yo konnen w pwòch pouvwa, gen de bagay yo pap janm pran chans fè tou. Se pa vre monchè, pa gen kesyon de pwòch pouvwa, banm di w ti pawòl frè m. Pouvwa pa itil m anyen. Nèg yo, nèg yo, nèg opozisyon te mande m pou yo fè mouvman nan twazyèm nan. M te di nèg yo tout mouvman ap fè nan twazyèm nan se pasifik. Ah sa vle di nèg opozisyon yo tcheke Babekyou, yo tcheke nou tou pou yo wè si ya al nan zòn yo pou yo ka di yo pwisan nan zòn nan tou. Gen moun yo pa tcheke. Lè nèg yo wè m di yo non pou yo pa vin fè dezòd nan zòn nan, yo mete non m nan masak Lasalin. M pa ka jis ti bò met non m nan masak Lasalin. E sa Se yon enjistis li ye. Babekyou di menm bagay. Mwen goumen kont nèg yo. Lè moman te difisil, nèg opozisyon rele m yo di m Krisla bay 5 pousan nan batay la Jovenel prale m di nèg yo negatif. M ap goumen nan kan pa m. La m dakò. Yo te ofri m lajan m pa t janm pran. Paske yo te met non m nan masak Lasalin, mwen goumen kont yo. Tout sa w wè nèg rayi m wi, pou Jovenel yo rayi m wi. Sa vle di, soti Pierre Esperance kouri soti la vin di pa gen bagay k ap fèt nan vilaj la la. Yo gen gwo enterè yo. Sa vle di, kouri Pierre Esperance kouri soti la di pa gen pyès entèvansyon k pral fèt nan vilaj la. Pwofèt Alex. Yeah, Chrisla. Sa misye mele kounya? Sa w fè misye rele w kounya? Ok, wè frè m. Mwen di ke kounya kouri kouri Pierre Esperance kouri di konsa pa gen anyen ki pral fèt nan vilaj la la. Yo nèg yo gen enterè yo sa vle di. Banm di w ou wè jwèt kap jwe la frè. Ou wè ou wè pouvwa e bagay kokorat ap plede lap fè makak. Nèg sa yo pa nan jwèt a moun. Yo depanse wi yo fè bagay yo wi. Nèg opozisyon sa yo. Men m wè m kwè m wè nèg yo fè pòz yo pa gen kòb nan men yo. Sa vle di nèg yo gen gwo sektè dèyè do yo tou. Mwen konn. Paul frè. Ou Ayiti jwèt kap jwe la ou pap janm konnen. Ou fini. Ou pa gen anyen pou di ankò non. Jwèt kap jwe ou pa janm konnen. Ou pa gen anyen pou di ankò frè m. Nèg yo e mafya yo ye tande. Nèg yo mafya yo ye. Pierre ou janm tande Pierre Esperance site non nèg vilaj de Dye, nèg lasalin, nèg gran ravin? M pa janm tande sa ditou. Ebyen banm di banm banm baw egzanp ankò. Depi lè yo bloke vilaj yo ou janm tande kidnapin Ayiti? Sa m pa tande l. Wè. Kiyès ki fè kou sa? Kiyès ki fè kou sa? Kou bloke vilaj la? Èske w sur ke se chèf polis la ki fè l oubyen? Sa se yon gwo kou l ye. Lapolis ki fè l monchè. Men èske nou konn èske nou konn al ede lapolis batay vre nèg tibwa yo? Nou konn al ede lapolis batay vre? Banm di w pawòl. Ou panse on nèg tankou nou lapolis pral pran nou pou al batay avè l? An pou nèg di konsa li wè m lè m kouri li wè m lè m kouri lè l kouri dèyè m li wè m son cha e pa yon teyat nèg ap fè. Ok. Ou kwè si lapolis ta wè m li t ap kraze kouri kite m la. Bon kote lapolis ap jwe avè yo la bon menm la pa rive sou mwen menm. Ok Krisla, te m mande w yon bagay. Poukisa tout nèg Ayiti wè mwen tankou yon edmi? Sa vle di depi yon nèg ap pale pawòl peyi a, l enmi tout moun nèt. Ki, èske w wè nèg yo, lè nèg yo pran m tankou yon enmi, tankou depi w vini, w ap gen X, w ap gen Y la. Sa vle di pa gen libète dekspresyon an menm menm nan yon peyi? Non, ou ka pale, ou sipoze bay verite. Men, m pa janm fè ankèt mwen pou l pa soti non, Krisla monchè. Lè m soti, lè m sot ankèt mwen sou Chesnel Pierre nan ona. Lè m soti l sou dèyè m pa t. Lè m soti l sou nèg palemantè yo anndan paleman an. Ban m di w ti pawòl. Ban m di w ti pawòl. Èske w panse tout sa w di sou mwen yo verite w bay? Ou bay yon sèl verite nan tout sa w di sou mwen yo. Ou konn ki verite w bay? Ti patnè a te mouri vre. Camelo. Men m pa konn, wè, m pa konn bagay konsa. Paske te jou fèt mwen. Sof ke misye gon zam ilegal nan men l, yo pa konn sa l ap fè. Li mouri avè l. Monchè zam nan, e zam, ou wè mèt zam nan yè l rele m. Ban m di w, ban m di w baz. Yon nèg tankou m menm ki gen tout tan sa, tout kote sa l ap bay sekirite, ou panse si lapolis t ap fè yon bagay serye m t ap nan manyen zam ilegal toujou? Bon, m panse sa, m panse sa. Lè w kòrèk wi. Yon nèg ki fè tout tan l ap goumen ki pa janm nan bagay gang, k ap goumen kont gang. Bon, poukisa tout nèg yo toujou di y ap goumen kont gang, y ap goumen kont gang? Kiyès ki gang konsa? Sèl nèg Vilaj de Dye yo? Pa sèl nèg Vilaj de Dye monchè. Ou wè gang lan klè devan w menn. Ou wè kiyès ki gang lan? Li klè devan w wi menn. Men jèn, te m di w, lè nèg yo ap pran tout kòb peyi a y ap gaspiye, nèg sa yo pa gang pou nou tout? Poukisa, ok, poukisa nou pa bay nèg sa yo yon leson, nou tout revòlte ansanm, nou bay nèg sa yo yon leson di. Ban m di w ti bòl. Ou wè batay la, Tibwa pa t dwa goumen Gran Ravin, paske nou gen menm pwoblèm sosyo-ekonomik. That's great, brother. Men, 100%. Gen nèg, men pwoblèm nèg yo gen. Nèg yo pa kwè nan batay kolektif, yo plis kwè nan batay, nèg la soti l al fouye yon moun, li soti l kidnape yon moun, li fè 200, 300 mil dola. Zafè l pòch li fè l, zafè popilasyon an. Bon, ou wè jan w tande m nan ti Krisla. E konsa nèg Gran Ravin yo tande m tou, paske m gen enfòmatè m nan mitan nèg yo. E lè yo pase e menm bagay la yo di tou. Yo di menm pawòl ou wè w sot di la e menm pawòl la yo di pou nèg Bas Vilaj. Nèg Ravin konnen m pa gang monchè, nèg Ravin konnen m pa gang monchè. Nèg Ravin pap janm di m vòlè non. Yo konnen m pa vòlè monchè. E si nèg yo tap swiv mwen kaka sa yo pa tap janm fè l. Ou pa ka rete nan yon zòn menn toutan pou ap kidnape moun nan zòn nan, wap vòlè nan zòn nan monchè. Sa sa abitye. Kidnapping moun nan zòn nan pa bon, pa bon. Ebyen Chrisla, m pral, m gon bagay m pral fè la menn nan, on lòt lè pou nou pale, on lòt lè, m ka rele w lè m vle wi? Lè w vle ankò. Respè. Yeah. Bon, m panse piblik la nou, m panse la nou wè bagay yo, nou wè bagay yo, e se te Krisla, se te Krisla, Krisla ki mèt, Krisla ki mèt ti bwa.